Bondye beni w, kòman w ye? M espere w byen, gras a Dye. E m pral pataje videyo sa ansanm avèk ou nan kèlke segond. M pral ba w yon atitid ki kapab pote anpil benediksyon lakay ou. Youn nan bagay ke nou neglije anpil fwa, e ki rann nou egoyis tou pafwa, ki bloke pòt benediksyon pou nou. Èske w konnen lè w gen yon moun bò kote w, nan antouraj ou ki reyisi nan yon domèn oubyen nan yon bagay ke ou menm ou ta renmen reyisi ladan l, lòske w kontan de tou kè, lòske ou jwaye pou moun sa a, ou kontan paske moun sa a reyisi, sa ouvri anpil pòt sou lavi w ke w pa t menm espere. Kite m rakonte w yon bagay. Mwen te nan yon pwosesis nan yon dosye, yon bagay m t ap reyalize, epi m gen yon zanmi m ki te ladan l. Alò, anvan m, ki t ap fè, nou t ap fè menm bagay. Nou te bezwen reyalize menm bagay. Epi, zanmi an voye mesaj ban mwen, li di, monchè, m bon wi, m reyisi. M di, waw, monchè, m tèlman santi m kontan, kòmsi m vin kontan, kòmsi m bliye si se zanmi an. Tèlman m kontan, kòmsi e mwen ki reyisi an. Epi m tonbe chante, m kontan, m kontan, m kontan. Epi m bay Bondye glwa pou sa. Monchè, w konnen, apre kèlke tan, m vin pran tan sou tèt mwen, m rann kont se ke se pa t mwen menm ki te reyisi a, men se te zanmi an. Epi, e apre sa, lè m vin reyisi, m di, waw. Epi m vin ap reflechi avèk sa. A chak fwa ke w gon moun nan antouraj ou, ou gon moun bò kote w, ki reyisi nan yon bagay. Bon, petèt li gendwa pa t menm nan menm domèn ansanm avèk ou. Sitou ou menm ki poko gen pitit, epi ou marye, epi ou gon moun ki te marye, ou tande moun sa vin ansent. Anpil fwa fòk ou kontan, kòmanse pote kado pou bebe sa. Lòske moun nan di w men ki sèks bebe a, epi ou kòmanse ap pote ti kado. Ou kontan, ou menm ki te bezwen yon pitit, ou kontan anpil. Epi w ap pote kado pou bebe sa, pou nou, pou bebe sa k ap vini an. Kite m di w sa, li atire benediksyon. Sa li ouvri pòt sou lavi w tou. Li ouvri pòt benediksyon sou lavi w paske a chak fwa ke ou pran plezi nan yon zanmi, nan yon fanmi, nan yon moun ki nan antouraj ou, ki reyisi nan yon bagay, nan yon bagay l ap fè kèlkonk, epi ou menm, w ap beni nan sa. Se te zanmi w, Give Entrepreneur, frè w, m swete ke sa li pote yon leson sou lavi w. Aprann kontan avèk moun ki reyisi nan antouraj ou. Aprann bat bravo pou sa, aprann kontan, aprann bay Bondye glwa pou sa, aprann felisite w. Monchè, bon siksè, monchè m kontan pou ou paske w reyisi. E fè sa avèk tout kè. E m garanti w ke ou menm pòt pa w la pral ouvri. M renmen w anpil. Jezi ap retounen. Kenbe fèm guys.